E mwen k pou di w, sister, m s on fanm ki pa t ka manje, ki pa t ka bwè. M s on fanm ki pa t ka met diaper nan bouda pitit li. M s on fanm ki pa t ka fè on mèrd. E mwen k pou di w, sister, m s on fanm ki pa t ka manje, ki pa t ka bwè. M s on fanm ki pa t ka met diaper nan bouda pitit li. M s on fanm ki pa t ka fè on mèrd. M s on fanm ki pa t ka fè anyen. M s on fanm ki pa t ka peye kay li. M s on fanm, mari l te konn rete ta nan travay. Paske lè w rete ta nan travay, ou ka òdè manje. Nan travay la, yo ba w manje gratis. So mari m oblije ret, tout moun fin travay a 5 è, mari m rete jiska 9 è paske fòk ou depase 8 è, fòk ou travay depase 8 è pou gen aksè a manje a. So mari m rete travay depase 8 è pou l ka òdè manje pou l antre pote pou timoun yo. Mwen k te kanpe tèt mwen. Mwen k te bloke tèt mwen. Mwen k te pi gwo enmi m. Mwen menm ki te pi gwo enmi m. Mwen k te pi gwo wòch ki pa t ka woule devan tèt mwen. Mwen k te pi gwo barikad devan mwen menm. Mwen k te kanpe tèt mwen. M s on fanm ki soufri anpil. M mande anpil. M prete anpil. Sa fè anpil moun gen istwa pou yo pale de mwen. Anpil moun toujou sòti, yo pale, yo di, m te konn ba l manje. M te achte sesi fè l kado. Yes, yo fè l. Yo te fè l vrèman. Paske m te gen nesesite. M te nan bezwen. M te nan bezwen. M te nan pwoblèm. M te bezwen, m te gen bezwen. A de timoun. Nan New York City, sèl mari m k ap travay. Fò n met de paycheck pou n peye kay la. Sèl li k ap travay, m san papye nan peyi a. Lòt jou m te di yon bagay, m wè tout moun pran l, yo fè yon tole avè l. M te di konsa, paske Ayisyen gen yon tandans, lè yo wè de moun ansanm, yo pa konn vi moun yo, yo jis di, oh, l mare nèg la, l sesi, sela, selòt. Bon. Non. M te di lè m te pran mari m, s on bouda chire l te ye. Yes. Yon bouda chire. Pa nenpòt bouda chire, non. Bouda pa t menm ka koud. Yes. Èske pa gen anpil fanm anba live la la, nèg nou s on bouda chire l ye? Mari w, mennaj ou, fiyanse w la, li s on bouda chire. Li pa ka fè on mèrd finansyèman pou ou, men w ret avè l. Ou ret avè l. Paske gen avni. Ou ret avè l. Paske gen lanmou. Ou renmen l. Se chwa sa w fè. On grenn fanm tankou m. M te ka pran nenpòt nèg. M te ka pran nenpòt nèg ki te ka ede m, ki te ka ban m lajan, ki te ka take care m, se pa genyen m pa genyen yo k ap file m. M te ka rive nan wout tou m dekouraje. M al pran on nèg ki te ka okipe m. M a de bèl, m a de biblo nan men m. Ki nèg ki p ap pran m a de pitit sa yo? M s on bèl grenn fanm kreyòl. On bèl grenn fanm lekti ekriti, ki gen savwa viv, ki sait comment faire, qui connaissent le comment et le pourquoi des choses. Nenpòt nèg te ka pran m. Men m te chwazi ret avè l, m pase mizè avè l. Paske mwen te renmen l. M te on bouda chire tou. Ann antre nan lojik la. Se de bouda chire, de restan moun ki te deside ret ansanm. E de pa kanpe sou on mèd. Pou enfòmasyon cheri, mwen pa kite mari m. Mari m kite m. Kòm m wè nou tout ap bat tèt, poukisa l kite l, poukisa l kite l? Mwen pa kite mari m. Mari m kite m. Gon gran diferans. E m fè dèzane ap goumen pou m pa t pèdi relasyon m nan. M pa kite mari m. Pou moun ki toujou ap blablabla. M fè 15 an m ap goumen nan yon relasyon. M fè prèske 5 an mizerab nan yon relasyon. E pa jodi a m t ap kite l. Nou pa t janm konn jan de vi m. Nou pa t janm konn jan m ap viv. M toujou vann mari m kòm on dye. E jiskaprezan nou konn on dye. Nou pa konn mari m. Paske mwen vann nou on dye. Paske se sa ke mwen vle nou konnen. Paske m t ap goumen pou relasyon m. Mwen vann nou on dye. Mwen ban nou on dye. Paske mari m se mari m, se a mwen menm li reveni pou m pwoteje idantite mari m, pou m pwoteje moun ke mari m ye. Menm si mari m te on monstre, se devwa m pou m vann nou on dye. Jis paske w pa konn mari m, pa pale sa w pa konnen. Jis pa pale. Mwen vann ou on dye paske se te sa ke mwen te sipoze vann ou. Se mari sa m te vle w konnen m genyen. M pa t vle w konn kiyès ki mari m. M pa bezwen w konn lè m goumen lakay mwen. M pa bezwen w konnen lè mari m di m m pa bezwen w, m pa sesi, m pa sela non. M ap parèt sou Facebook la, m ap parèt sou entènèt la, m ap poste on flè pou m montre w mari m di m I love you. Paske se moun sa m vle w konnen. Se moun sa m vle w damou. E pou jis mwen menm avè l nou ta divòse oubyen m pa konnen sa Bondye sere nan djakout li pou mwen avè l, se moun sa ke w ap toujou konnen. Paske m p ap janm kite w konn vrè moun ke li ye a. Fò m te fè yon ti pase sou sa pou ou. Moun ki di a, ki pou kisa w kite l jodi a. M pa t ap janm kite mari m. M pa t ap janm kite mari m pa paske l se yon bon gason non. M pa t ap janm kite mari m paske se mari m. Se li Bondye te voye ban mwen, se li Bondye te chwazi ban mwen. Ke l te trete m byen, ke l pa t trete m byen, ke l te konn valè m, ke l pa t konn valè m, ke l te konn enpòtans travay mwen yo, ke l pa t konn enpòtans travay mwen yo, ke l te ankadre m, ke l pa t ankadre m, ke l te sekirize m, ke l pa t sekirize m, ke l te leve tèt mwen, ke l te bese tèt mwen, ke l, kèlkeswa sa l te ye a, l te leve men sou mwen, l pa t konn leve men sou mwen, ke l te konn di m mo sal, ke l pa t konn di m mo sal, kèlkeswa sa mari m te ye a. M t ap toujou rete paske m s on moun ki lwayal. M s on fanm ki lwayal nan relasyon. Nan vi m an jeneral, m s on lyon. M s on lyon, m soufri a moun. M soufri ak lavi. Paske lyon an men kòman l ye, l pa pè mache 3, 4 jou. Li tonbe nan wout, li febli, li pèdi moun nan wout. Si l konnen ke gen yon zòn ki gen manje ladan l, lè l rive l ap ka chase ladan l. M s on moun konsa m ye. M soufri. M pa pè soufri. E se sa k fè ke m fè tout tan sa avèk mari m. Maryaj nou pa t janm kraze. Malgre te gen tout sòt lòt de pwoblèm, enfidelite, tout bagay nèt. M rete nan maryaj la. M goumen pou se yon maryaj m timoun. M chanje ganbòks plizyè fwa pou maryaj sa. M chanje manchèt plizyè fwa, m chanje kouto plizyè fwa, m chanje zam plizyè fwa. M chanje tout sòt de bagay ou konnen yon moun ka genyen pou pral nan gè, m chanje yo plizyè fwa pou m te ka goumen nan maryaj sa, pou m te ka kenbe l. M rive yon kote, m pa ka goumen ankò. M pa kapab. M pa ka goumen ankò. M pa konn give up, pi gwo defèt mwen se sa. Paske m pa yon fanm ki janm pèdi batay. M pa yon fanm ki janm pèdi batay.